Daddy still on the beat. Zo, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa ki la? Debake lakay ou la, eh? Bon, nou la, nou la, nou nan wayòm nou la. Ok. Ou poze la, Izo menm? Bon, nou poze, nou toujou poze. Izo, e pa dòmi ou t ap dòmi la, non? Non, m pa dòmi, non. A, m konnen ou leve bonè ou menm. M ap fè yon ti chill la, relax. Ok. Sa e jaden w menm? Wi, a, gade menm, gen pye zaboka, zaboka poko, yo poko bon. A, ou gen bannann la, m wè ou gen bannann la tou, wi. Wi, m gentan manje nenpòt de bannann isi a, wi. Nan pye bannann nan? Wi. A, wi, l bay bannann vre, wi. Bay fig menm, li gen. O, sa e fig? Li te gen bon pye bannann. Wè, nèg Akayè menm konn bay yo byen fig, bannann. Ou wè bannann Izo? Ou wè bannann Izo menm? A, pa lòt bannann nan, non. Non, non, wi, a, non, sa e bon bannann Akayè a. Donk la, nou ka Izo la, nou ka Izo. Izo genlè manje plizyè nan bannann nan. Wi. La, l ap antre. Bon, la, e la m te fè repetisyon. M te prepare live la. Epi, ba yo toujou ret konekte la. Sa e mennen m ki nan. Non, men sa, men djaz la. Men djaz la. Sa a, ou pa ka pa. Afè bagay pou rive yon kote pou MNM pa la a, bliye bagay sa. MNM sa k gen la, ou poze la menm? Ou konnen, bon bagay, m poze, m poze. Sa gen la, nou fè chè. Ou konnen, n ap fè efò. Ki ka pa gen efò la, MNM? MNM pa gen efò, pa gen efò la. M pral benyen ak dlo kokoye tou. M pral benyen ak dlo kokoye tou. Yeah, yeah. Donk la, kounye a la, ou mèt filme towo a la, nenpòt moman la, wi. An ka Izo la. Wè tablo, èske ou pran tablo yo menm? Ou pran tablo Izo yo? Ou pran tablo Izo yo la, sa se Izo avèk, Ti Djou pa jwe game ankò? Oh, m toujou fò, wi. M toujou fò, wi, mwen, papa. M gon Xbox lakay mwen menm. Non, menm se bagay la ou jwe, PlayStation. Xbox. Xbox One nan? Se pa One nan? Dènye a. Wi. Wi. Xbox One nan. Daddy still on the beat. Ok. Wè. Nou rantre la. Ou konn chita la, Izo? Alèz, monchè, m ap domine pwojè a la. Wi, wi. M ap domine pwojè a la. La se, la e 32 a. Wè lajounen l konsa, lèswa e Manhattan. Tèlman. Wi, lè yo bay limyè, monchè. Bèl nice view, tout limyè klere. Nòmal, nòmal. Hein? M konn tande geto gen tire, pa tankou geto sa. Chak swa w ap tande katouch, ba, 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 ba. Yo tire anpil. Yo tire anlè, moun ki kontan k ap tire, men lè yo fin tire konsa, m toujou ap tann, m ap mete zòrèy mwen, m pral si m pral tande, anmwey, anmwey, m pa, non. M di a pa gen lanmò, moun ki kè kontan k ap tire anlè, lè nèg yo ap bwè, y ap fete. Se sa nèg yo fè. La e kote ou enjoy, Izo. Èske ou konn vin, ou konn, ki lè ou chita la? Paske m konnen ou pa gen tan. M konnen ou pa gen tan menm. Chita, e papa. Pa tout tan. Pa tout tan. Non, ou gen tan lè dimanch? Wi, lè dimanch aprè midi, m toujou gen relax mwen fè la. Ah, ok, ok. Ti babekyou byen relax. Tankou jodi a la, m pral fè yon ti babekyou talè konsa. Oh, mesye, men Izo, m pa pral lakay nou, monchè. M pa pral fè anyen. M pa pral lakay nou, monchè. Wi. Ok. E la n ye nan. Bon. Non, sa m konnen, m konnen ou renmen l, pisin nan. M konnen ou toujou nan sa, ou menm. De la, m ka benyen de ou twa fwa, e Regina. De ou twa fwa nan yon jounen? Non, depi lè m la, m pa janm benyen non, mwen. Oh, ou pa janm nan pisin nan? Non, se timoun yo k plis benyen nan pisin, relax men. Mwen la nan menm pwoblèm ou si. Pa dlo m bwè non. Non, m konnen. La, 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 Izo, se jaden, se jaden, se bagay ou plante anlè a la? Non, la, se yon dèk ki pral fèt anlè a, byen nòmal, pral fè yon bèl dèk la. Wi. Y ap prepare. Wè menm la ankò, m gen pye zaboka ankò. La, la, se pye zaboka. Pye zaboka. Zaboka ka pouse? Ale fè yo. Ou manje ladann deja? Wi, wa bon pou. Apre sa, nou la, nou poze nan wayòm nou. Wi. Bon, la, n ap pati la. Èske w nòmal la avèk Izo? Paske fò w voye atis pou yo ye. Mwen se pye frè m. Jounen jodi a tou, m vin rive kote m ka di w kote m rive a, se pa tankou se yon kout chans li te ye, ou konprann sa m di w la. Mwen m toujou di yon nèg se pa sèl mizik ki pou ta mete m nan yon nivo paske mwen menm travay ki egziste a, mwen menm m pa wè ki travay m p ap fè paske olye m al mande yon moun, m pito travay, ou konprann sa m vle di w la. Apre sa, m vin nan barikad, m vin gen non nan biznis lan, m pwofite de non an epi m fè tèt mwen. Paske gen anpil moun k ap di yo rap kreyòl pa gen kòb ladan l, mizik ayisyen pa gen kòb. Mwen ri moun nan lè l di yo ke mizik ayisyen pa gen kòb. Enben si mizik ayisyen pa gen kòb, li gen dwa pa gen ni isi nou goud, Etazini l milyon. Li gen dwa li dola. Alè li gen dwa pa gen kòb nou gen avèk Etazini, nou pa ka konpare l a Ewop avèk lòt kote. So, men, ou gen kòb, kòb lan li pa lòt bagay. Si jodi an ou fè non, on nèg gen benn li fè non, li rele Izolan oubyen li rele Pretcha oubyen li rele Fantom, whatever non moun nan, Rockfam. Men, si mizik kreye yon non pou ou, se ou menm avèk non an pou di ok, men kisa m pral fè avèk non an. Paske depi ou gen non nan sosyete a, ou gon kredi, ou gon viziblite. Se a viziblite a pou nou pral vann tèt ou, pou di ok, ok, men sa m ap vin ye. Men jodi a, si yon konpayi rele, li ban m yon kontra, li di Izolan, fè yon reklam pou mwen, ou gen yon kontra anyèl. Se mizik ki ban mwen l. Se pa Izolan non ki fè kontra. Se rap kreyòl ki te fè konn Izolan. Epi Izolan vin jwenn yon kontra. Men nèg la li menm lè l di w mizik pa gen kòb la an Ayiti, li vle kòmsi lè l fè, lè l grenn mizik lan fò l fè milyon avè l oubyen fò l pèfòme avè l. Non, se pa konsa l ye. Ou fè non w nan peyi an epi avèk non w jodi an. Kote jodi an la, ou gen non, egzanp m ap bay, nenpòt nèg ki fè non l nan biznis mizik lan an Ayiti, pa gen yon konpayi w al la ou di ok, m al nan Mega, ou di Mega, ban m 50 sak diri pou m fè yon boutik oubyen yon depo, m ap men kijan m ap remèt ou li. L ap difisil pou l refize moun nan. Men nèg la li menm kankou yon gwo atis li ka di men menm, m pa pral nan bagay sa yo, mwen sa m pral di w, ou konprann? Sa se nèg la li menm, pou non l, sa vle di li plis konnen l gen yon milyon respè, li plis kenbe respè a. Ou konprann sa m di w lan? Men ou gen respè a sèt, paske moun konnen w, yo respekte w. Men gon tan k ap rive, gon jenerasyon k ap chanje, sa vle di moun sa yo. Ou vin pa alamòd ankò. Ou vin pa alamòd ankò, ou konprann sa m di w? E pa gon laj yon nèg pral gen, ou lè w gen 50 an, men lè w gen 50 an, mwen e la m mete, a 50 an pa gen bo gason. Ou pa pè laj sa ou menm? Ou pa pè laj sa? Ou pare pou sa? Non, mwen ou pare? Non, m pare klè. Repoze kesyon sa. Ban m chanje batri. Ok. Li vle fòk li nan mizik la, men m ap fè mizik la ansanm avè l. Donk sa vle di li vle, kòmsi mizik wi, men li vle rap menm jan avèk, menm jan a papa l. Wè, li vle rap, jis kounya si w mande Regina kisa l renmen, l ap di atis pou l ye. Ou konprann, se yon bagay li renmen lontan. Depi pi piti, toujou Regina toujou ap chante mizik, ou konprann sa m ap di w la. E menm gen mizik kote m fè avèk Niska, m pa konn anyen. Lè Regina ap chante pati pa Niska se yon bagay ki anraje, ou konprann. E Regina fè mizik pou kowona, li vin chante ban m tande men mizik li fè pou kowona, ou konprann. So nou konnen kijan domèn mizik lan ye an Ayiti, m pa dekouraje timoun nan men m toujou di ok ou vle fè mizik, pa gen pwoblèm men An nou gade, fòk ou kenbe lekòl la rèd, apre sa. Men moman, m panse kòmsi, èske moman, m ta ka di w li pwopis menm pou jan rap la ye a, jan w ap gade rap la la? Paske Izo ou pa janm met nan tèt ou kòmsi si w kite rap la, lòt atis la nan moman an kite rap la, ou pa met nan tèt ou pral gen yon gwo, gwo, gwo vid. Bon, m pral. Paske pa prèske gen anyen la vre. M ap ba w verite. Men menm sakrifis nou fin fè pou mouvman, ou pa ka vire do w pou kite l konsa. E paske gen anpil nèg deyò a la, yo bon sèt, men e gon pakèt yo pa genyen. Paske rap la, se yon istwa l ye pou nou menm an Ayiti. Ou konprann? Depi sou Master G, e vin tonbe sou Barikad. Ou konn sa m vle di w lan? So se pa depi yon moun wè Barikad, ou pa just wè yon nèg k ap chante nan Barikad sèlman. Ou wè kòmsi gon pakou, gon pase, sa vle di gon istwa. Barikad nèg sa yo, men kijan yo ye, te gon aksidan, anpil moun mouri, ou konprann sa m vle di w? An reyalite nou di bon, ou pa ka vire do kite l ale konsa. E si n ale, se kòmsi jan w di an, ap gen yon vid anraje nan mouvman. E m ka di w mwen menm m gen plis ke 12 an nan rap kreyòl, ke mwen toujou la. Sa fè m toujou la, m respekte prensip. Dèfwa, gen yon van ki vante, ou rale kò w bay van pase, lè pou tounen w tounen. Ou konprann sa m ap di w la? Men m poko janm frape pou m pa frape fò. Ou konprann? E menm la ankò, tout moun ka fè gade, tout moun ka wè reyalite an. So, gen anpil lay ki fèt o nivo konpa, nan tout tandans yo, rap rasin, men menm lè m vin avèk live pa m nan, m vini diferan, m fè yon bagay diferan, ou konprann? So, se menm jan pou mizik. Chak lè m pral fè yon mizik, m toujou di m ap vin yon bagay diferan. Menm lè m konnen gen moun k ap kritike l, men m konnen ki wout mwen lè sa avè l non seren, va. Epi, men manman an se pa yon moun mwen pa rekonèt. Sa vle di, se tankou men lakou kay papa m, men lakou kay manman l. Ou konprann? Men se yon timoun ki fè yon timoun. Ou konprann? Epi nou konn nan ki peyi n ap viv. Epi timoun nan, yo pa konn kiyès ki papa l. Lè w mande manman kiyès ki papa l, li di bon, papa l pa rekonèt li, bon, pale anpil. E m vin wè gen pwoblèm pou manman an okipe timoun nan. Ou konprann? Mwen m se yon moun ki renmen timoun anpil. M gen plizyè lòt timoun m konn ede nan sans sa, men lè m mande paran yo, yo konn di ban mwen l, yo konn pa vle, ou konprann? Epi mwen di manman Leo, ban m Leo, paske depi m vini, Leo sou mwen pou jistan m ale. M ba l manje, mwen chanje l, fè tout bagay pou jistan m al lakay mwen. Paske depi m vini m fè jounen, nan aswè m antre Pòtoprens. Epi chak jou Leo avè m, nou vin abitye. Epi kounya, mwen mande manman, si sa pa yon pwoblèm, ban mwen Leo, m ap ede l avè l. Li mèt ban mwen l. Epi l al mande grann Leo, l al mande lòt moun. Yo di, bay Izolan timoun nan. Epi konsa, li ban m timoun nan. Epi kounya, m adopte Leo. E m ka di w Leo se tankou pitit mwen fè menm, ou konprann sa m vle di w, pou amou m gen pou Leo, ou konprann. So, epi men ni. Paske mwen menm istwa sa m pa t konnen li. Antouka, m te fè ti pase sa, paske la kounya la nou pa nan afè de ki laj ou, kòman w rele. Bagay konsa, paske tout moun konn tout bagay. Men, Izo talè a m t ap pale yon bagay men. Lè pa egzanp ou chita la lakay ou, e tout moun konnen ke Izolan se yon nèg ki te, yo konn istwa a, ki te nan ri Channmas, e ki t ap fè bouchi, nou konn tout istwa l, aprezan yo tounen sou li. Men lè w chita la a konsa, a kisa w panse? Paske w konnen gen anpil nèg ki toujou rete nan dosye fè bouchi nan, e ou konn tout sa, e m ta ka di w jèn yo ap andire. Lè w chita la a konsa, w ap gade jan w yo ap viv, sa k nan tèt ou? Bon, monchè pou di, mwen menm, m konn chita la, m souri, dèfwa tou, dlo konn sot nan je m, m konn ap di, jan m te konn grangou lontan, èske gen moun ki stil grangou sa a toujou? Ou konprann sa m vle di w la? E mwen m se yon nèg ki pran anpil imilyasyon, men m te gen yon grenn bagay lakay mwen. Sa di m te gen yon vizyon, m te toujou panse gran. E m se yon nèg ki pa janm desann tèt mwen devan pèsòn. Ou konprann sa m vle di w la? M gen yon grenn bagay lakay mwen. M gen dwa nan mizè, men m konn kijan pou m goumen avè l. Ou konprann? E m pran imilyasyon bò kote fanmi pa m, m pran imilyasyon bò kote zanmi, men m gen yon liy, m kenbe yon liy. Paske kote m leve a, kote m grandi, e pa yon kote k piti. Sa vle di nou wè, m konn kiyès ki vòlè, m konn kiyès ki pa vòlè, m konn kiyès ki gen tout defo. Men lè w chwazi ou menm antanke jèn gason w ap grandi, ou leve nan yon sèk kòmsi sèk la pa nòmal epi w kenbe tèt ou dwat, monchè, se yon pakèt bagay li ye. Ou konprann? M sonje yon lè, mwen menm avèk yon ekip zanmi m, nou fè reyinyon kote nèg yo pral aprann mwen fimen bòz. Paske nèg yo di, a ou pa real, ou pa fimen bòz. Kounya m di nan, men si m pa fimen bòz, mesye. M pa konn fimen. Aprann mwen fimen. Epi nou nan yon ti kay, nou chita ansanm. Epi nou fè yon wonn, nèg yo kòmanse bòz la. Lè bòz la rive devan m, m di, a, bon, m p ap fimen. Se pa tankou m pa fimen pou anyen. M just ap gade nèg yo k ap fimen avèk mwen menm. Paske anvan nèg yo te fimen, nèg yo te hot. Tankou lè n al nan goumen, nèg sa yo, nou toujou prè. Depi yo di n gen yon zòn la, gen nèg k ap bay pwoblèm, nan chanpyona foutbòl n ale n batay. Lè nèg sa yo vin fimen, si yon nèg atake m, m vin dèyè nèg yo. Mwen bay vag, poze, nèg yo vin rilaks, epi nèg yo pa sou travay tou, ou konprann? Mwen menm, sa k vin rive, mwen menm se yon nèg, pandan m ap di yon moun, se yon moun m jwenn fanmi m ankadre m lè m ap grandi. Tankou, m te rete nan Bekasin. So, m te rete nan nenpòt 3, 4 pyès kay Bekasin. Manman m vin al okipe grann mwen andeyò, li kite m yon granmoun nan kay la. Ou konprann menn? But, yo voye pwovizyon pou nou chak wikenn, pwovizyon antre. Men dèfwa bagay yo pa bon tou, pwovizyon pa vini. Kounya men, sa k vin rive patnè, nèg ap fè jènjan, nèg kòmanse ap sòti a nèg pral tcheke ti fanm. Lè m ale, menn pidi, tout nèg gen lajan nan pòch yo. Bon mwen m pa janm gen lajan. E manje m gen lakay mwen sèlman men m pa janm gen lajan. M te gen yon kouzen m ki konn fè bouchin nan ri Channmas. Epi m al kot misye, m di misye, m ta renmen fè bouchin. Paske chak lè m al kot misye nan ri Channmas, se li menm k achte manje ban m manje. Oke, oke sa ban m yon 25 goud met nan pòch mwen pou m monte. Alepòk 25 goud se te kòb li te ye. Epi kounya m di bon, m di misye ede m. Misye di a, monchè ou pa bezwen vin nan bagay sa yo. M di misye yo, m konn poukisa m vle l fè m vini. Epi vrèman frè m al lekòl nan maten men nan aprè midi, m desann kot misye a. Epi m ka di w chak lè m ap monte, omwen fò m monte a yon 15 dola kanmèm nan pòch mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? Nan kenbe kawotchou pou koupe pou fè bouchin, m blese nan kouto. Kay lakay mwen, m enjoy. Sa mizik la. La, nou nan santral la, wi. Se ble madichon. Wi. Epi yo konn sa li deja. Ti bèl pisin pral pran la a wi. Yon pisin pa yon jwèt. E li ye.